sa. M di w jalouz twòp cheri, gade, wè. Men cheri, si m pa fè jalouzi pou ou, kiyès m pral fè jalouzi? Ah, m konn sa bebe. Non, m di w bagay, m pa pou kont, bebe. Men ou pa konnen moun ki renmen moun ki fè jalouzi pou moun? Non, m konn sa cheri, m konn sa, m konnen w renmen m anpil. Se youn nan rezon ki fè m respekte w tou cheri, m pa vle pou m twonpe w. M respekte w tou baby. Ah, sa m konnen cheri. Cheri, m wè ti bouch la bèl jodi a anpil wi cheri. Ou konnen baby, depi m pral rankontre avè w m toujou mete m bèl. Wi cheri. Ou wè jodi a la gade cheri, m pral tete l tankou yon mango fri. Mon cheri e pou ou li ye, ou sipoze tete l jan w vle. Baby. Wi cheri. Yes. E vòlè! E nan vòlè kòk, e vòlè l te, nan vòlè kòk moun yo te tiye l. Nan vòlè kòk moun yo te tiye papa w. Eh, papa m te mouri nan vòlè kòk. Ou konnen sa, ou konn sa. Mwen menm wi. Pa ou menm menm, ou menm menm. Papa m wi. Papa w menm nan vòlè kòk moun yo te tiye l. An cheri nan ras vòlè w soti la. Non pa vre cheri, ki bagay Depi wè se vòlè, vòlè w ye tou. E vre, e vre. Ou menm chak ti vòlè sa. Se yo kwaze a vòlè, ap di e madan vòlè w ye wi. Ah, madan vòlè, bon ou menm papa w se vòlè kabrit. Manti, manti, tout moun konn sa nan katye a. Papa w e nan vòlè kòk yo te tiye l. Ou menm si w pa t lage yo t ap tiye w tou. Dezole. An, w ap mache avèk ti vòlè sa. Si yo kwaze a vòlè, y ap di e madan vòlè w ye, tande. M p ap di w anyen. Bon menm papa w e nan vòlè kabrit li te mouri kounye a w ap di m ti vòlè. Papa w e nan vòlè kòk moun li te, nan vòlè kòk papa m nan li te mouri wi. Si w pa t lage yo t ap kenbe w tou wi. Cheri jan m wè a la m p ap ka ret avè w non paske depi w soti nan ras vòlè e vòlè w ye tou. M p ap asepte w vin avè m. Ou pa konnen byen. Wè mwen menm frè m, m ale papa. M ale, m ale frè m. Sa fè pou ou ti vòlè. Lè w kwaze m nan wout mwen papa, pa kanpe m ankò tande frè m. Sa ki gen m pa ka pran w nan wout la? Sa ki gen. Gade yon diskisyon. Sa m sot tande a se verite. Non cheri, e pa verite, bon m di w, ou konnen, papa w, nenpòt bagay nan antikite, depi papa w, depi w gon fanmi w ki pote yon non, tout non an tou ret pou ou cheri. Men cheri, si papa w vòlè, e vòlè w ye tou. Non cheri, m pa vòlè cheri, pa fè sa monchè. Atò pou m di w yon ti jèn gason tankou mwen m nan al nan vòlè bagay moun menm. Hein? Cheri, si pandan m ap pale avè w la epi w vòlè, e lapolis debake sou nou la arete nou antanke vòlè. Cheri, lapolis pral debake sou nou la? Wi. Paske yo konn papa w te nome vòlè. Depi w papa w se vòlè, w se vòlè tou. Ah, non cheri, pa gen sa. Pa gen sa pyès cheri, m pa vòlè. Oh. Kòman n ap fè diskisyon an la? Bon, kòman w fè sou, kòman w fè sou moun konsa? Ou nan wout ou, kounye a ou wè m ap pale avèk madanm mwen, w ap vin antre ladann. Frè pa m, menm si pawòl pa pou mwen, m ka konprann ou. De bèl koup sa, sa nou genyen? N ap fè diskisyon nan lari a. Kòman w fè sou moun konsa? Sa w bezwen konn sa n genyen? Sa w bezwen konn sa n genyen? Mesye, pawòl pa pou ou. Imajine w mwen kanpe m ap fè womans a mari m nan lari a, epi tou yon zanmi l pase, l di papa l se vòlè. Kisa w panse m ta fè? Ret nan relasyon sa oubyen bay vag? Non, ou t ap pito kraze l. Kòman l te kraze l la? Men pou tou pran ti vòlè tou wi menn. Kon ti vòlè, oh. Bon ou menm y ap di vòlè epi ou di mwen menm. Vòlè? Wi, paske yo di papa w se vòlè pwòp. Depi yo di papa w se vòlè, vòlè w ye. Cheri, sa w deside fè? Mwen menm cheri, m p ap ba w manti, m p ap ka ret a vòlè non, paske si m ret avè w, w ap leve nan nwit w kase kay manman m nan, m p ap ka ret avè w. Mwen menm k ap kase kay manman w lan cheri. Wi cheri, w ap kase kay manman m lan, m p ap ka ret avè w. Cheri, dezole, m oblije ale. Antouka, m ale ak. Kòman w fè sou moun konsa? Ou pa madanm mwen nan menm? M ale frè. Kòm m pèdi fanm nan, ti vòlè a fè m pèdi fanm nan, eh men. Non, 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 non. M pa prete non men. M pa pèdi fanm nan non. Pandan boulis mwen, m ta pito al fè bagay lan boulis.